Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Donk, byenveni sou YouTube channel mwen, pou menm k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Winnie. Bon guys, jan nou kapab wè an, jodi an mwen back ansanm avèk yon nouvo videyo. Mwen retounen ankò, mwen kwè mwen genyen prèske yon mwa depi ke mwen pa poste, mwen di nou yon gran dezole, mwen vrèman dezole. Bon, mwen te okipe, mwen pa t gen tan tou sa. Epi mwen gen kèk ti bagay ke mwen t ap fè, so mwen pa t vrèman gen tan pou m te poste. So mwen panse ke nou tout la nou anfòm e ke nou pa bliye channel lan. Mwen di nou mèsi ansanm avèk tout sa ki abòne pandan semèn nan, ki like, ki pataje, kòmante videyo yo e tout sa ki te fè sa deja. Bon, yon gran mèsi, mwen retounen back. Mwen pa t gen anyen mal, mwen pa t gen anyen, anyen ki te rive m. Se pa like vye bagay ki fè m pa t poste, menm jan m di nou an, se tan ke mwen pa t gen, men mwen pa t bliye fanatik mwen yo. So mwen retounen jodi an, mwen gen pou mwen poste pi souvan pou nou, jan nou kapab wè an. Bon, mwen swete ke nou te sonje m. Epi videyo sa, pa bliye share li avèk zanmi w, kòmante epi like. So guys, mwen vin ansanm avèk yon videyo jodi an kote ke mwen pral di nou 10 bagay de mwen menm ke m panse ke nou pa konnen e petèt nan nou ka konnen l e petèt nan nou ta renmen konnen kèlke bagay nan ke mwen gen nan mwen. Paske m konnen anpil nan nou pa rekonèt mwen, anpil nan nou pa konn like prèske anyen de mwen. So mwen vin a videyo sa, mwen gen 10 bon bagay ke mwen pral di ke de mwen. So n ap konnen m plis. Bon, mwen pral pase ansanm avèk videyo an. Mwen swete ke ou like videyo an e ke ou share videyo an. Mwen pral pase ansanm avèk premye bagay ke mwen gen nan mwen. Bon, premye bagay ke nou ta bezwen konnen de mwen, se ke mwen pa bwè kafe. Mwen pa bwè kafe. Bon, lontan mwen te konn bwè kafe anpil anpil lè m te pi piti. Sa k fè m pa bwè kafe, se paske m te vin, lè m te vin kite Ayiti, mwen te fè nenpòt 1 an m pa t bwè kafe ankò. Lè m retounen al bwè kafe an, li vin ban m tèt fè mal. So, depi lè sa, m tou stop bwè kafe nèt, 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 nèt. So, m pa bwè kafe. Epi dezyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen pa gen tatou. M pa gen tatou. M pa gen okenn tatou nan mwen, nan ponyèt mwen, nan vizaj mwen, nan pye m, ditou m pa gen tatou. Epi mwen pa gen plizyè like piercing, like sa vle di ke mwen pa gen plizyè kote ke mwen pèse. Mwen jis genyen yon sèl pèse nan zòrèy mwen, jan nou kapab wè an. Yon sèl pèse, m pa gen plizyè pèse avèk tatou paske m pa renmen jan de bagay sa yo. Sa yo pa stil mwen, m pa renmen sa yo. So mwen pa gen tatou e mwen pa gen plizyè zanno. E twazyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen kòmanse travay depi lè m te lekòl a laj de 17 an. So m kòmanse travay depi a laj de 17 an paske lè m te kite Ayiti, mwen vini kote ke m ap viv lan, lè lekòl ou, gen yon bagay ki rele job training. So ou kòmanse travay, yo fè w al kòmanse travay, kòmanse al aprann, like, travay nòmal. E si ke ou pa fè l, ou te mèt pase pou matyè yo, ou pa al fè job training nan, ou p ap pase. So job training nan, sa depan de ki klas, ou gen dwa al lekòl 3 jou, epi ou fè 2 jou, 2 jou travay, 2 jou job training. Oubyen petèt ou ka al lekòl 4 jou, epi ou gen yon jou pou al nan job training pou al travay. So, depi lè m te gen 17 an, m te rive nan klas sa, depi lè sa m te kòmanse travay. So, yeah, sa se twazyèm bagay lan. Epi, katriyèm bagay nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen pote linèt. Mwen pote linèt. Anpil nan nou, bon, m mèt di majorite nan nou pa konn si m pote linèt. Moun ki konnen m pote linèt, se moun ki pwòch mwen ki konnen m pote linèt, paske mwen plis itilize linèt lan lè m ap travay, paske m ap travay devan konpitè. Mwen fè tout jounen ap travay devan yon konpitè, so mwen plis itilize linèt lan lè m ap gade TV, lè m nan telefòn mwen. But. m tèlman bagay, m pa tèlman itilize l, men m dwe itilize l, men m pa tèlman itilize l. M jisman itilize l plis lè m ap travay, m fè jounen an ansanm avè l nan zye m. So m pa fè videyo ansanm avè l, se sa k fè nou pa konnen. Bon, m t ap montre nou l, men malerezman, mwen pa genyen l nan men m la, mwen kite l nan travay mwen. Paske si m pa ka travay san li, e lè m vin lakay mwen ansanm avè l, m tout tan bliye l. Paske se nan travay m fè tout jounen m. So, lè konsa, lè m fin travay, m tou kite l nan travay lan. Epi lè m rive nan demen maten pou m te kapab pran l. Paske plizyè fwa lè m vin lakay mwen ansanm avè l, m ap itilize l, m toujou bliye l. Lè konsa m pa ka travay, fòk mwen nan retounen al chèche l lakay. So, m jis tou fè kòlè m kite linèt lan nan travay mwen. So, senkyèm bagay nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen renmen bwè ti alkòl mwen. Mwen renmen bwè ti alkòl mwen, guys. Mwen renmen bwè ti alkòl mwen. M pa konn sa k fè sa, but, ok, like, se pa bwè, like, pou m sou, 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 tankou menm jan jèn fi yo, jèn gason yo konn ap sou, yo pa konn tèt yo. Men m renmen, tankou si m al nan yon restoran, m p ap bwè, like, bagay ki san alkòl. M kapab bwè yon bagay ki san alkòl, si m poko goute bagay la, m ta vle goute l, m bwè l. Men si m ap soti la, m te mèt p ap soti, m te mèt lakay mwen pafwa, m fin manje, se diven m ta bwè, m renmen bwè byè pafwa, men m p ap bwè pou mwen sou, pou m pèdi tèt mwen, men m jis renmen bwè. So, m renmen ti alkòl mwen. Sizyèm bagay ke nou ta renmen konnen de mwen, se ke mwen rayi travay le samdi. Wi, m ap travay, m travay tou lè jou, sof ke m gen yon jou off nan semèn nan, men mwen rayi travay le samdi, guys. Le samdi se jou ke m pi rayi travay. Premyèman, lè m travay le samdi, e kòmsi m wè jounen an pa janm vle fini. Nou konn tande m wè jounen an pa janm vle fini? M pa konn sa k fè sa, m pa konn si se sèl mwen menm ki konsa, men lè m travay le samdi, m wè jounen an pa janm vle fini. M ap di Bondye, kilè pou jounen an fini m al lakay mwen? E kòmsi m wè jounen an pa janm vle fini. Pou mwen, samdi se jou m pou m rete lakay mwen, pou m lave, pou m pase, pou m fè manje, pou m prepare m pou m al legliz le dimanch. Men malerezman, m pa gen samdi off. So, sa se yon bagay nou ta dwe konnen de mwen, m rayi travay le samdi. M ap travay pandan tout semèn nan pou ou, men samdi se yon jou ke m rayi travay. M rayi travay. Bon, brèf, anfen. Anfen. Setyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen renmen chante anpil. Depi m tou piti, mwen di Bondye mèsi paske Bondye ban m vwa. Bondye ban m vwa pou m chante. M toujou chante pou li, m toujou chante legliz, tout bagay sa yo. Men depi ke mwen te tou piti, depi ke mwen te tou piti, rèv mwen se te pou m te vini yon, like, yon atis nan vi m. M te toujou vle pou m yon atis. Like, menm lè m pa t yon, like, atis ki rekoni, rekoni nan tout le mond, men m te toujou vle pou m ap chante, pou m ap pataje vwa m ansanm avèk lòt moun. Sa se youn nan don ke Bondye ban mwen e mwen remèsye l. E mwen renmen don an anpil, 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 anpil. Mwen di Bondye mèsi. Mwen renmen chante anpil, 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 anpil mwen renmen chante. So, nou ta dwe konnen sa de mwen. Bon, uityèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen pa t janm te konn goumen lè m te lekòl. M pa t janm te konn goumen lè m te lekòl. Se yon bagay pou mwen ki vrèman biza lè m wè m gen zanmi m k ap esplike kòman ke yo te konn goumen lekòl, kòman goumen an te konn fèt, kiyès ki te konn bat lòt, kiyès ki te konn pran kou, bagay sa yo, bagay sa yo, mwen pa veki yo lekòl mwen. Depi lè m konnen m lekòl pou jiskaske m fini lekòl, mwen pa janm konn sa k rele goumen. Epi, men gade m, epi gade m byen pou n wè, ki moun sa tou k ta pral goumen lekòl? E, m deja pa menm gen moun nan mwen deja pou m ta pral goumen lekòl. So, e tiye m te bezwen yo tiye m, m pa t ap menm rive a laj sa, menm si m te konn goumen lekòl. E se pa yon bagay ke mwen renmen. M pa t janm te konn fè l e se pa yon bagay ke m te renmen. Lè konsa m ap tande sa k ap esplike, men kòman l te konn goumen lekòl, men kòman batay yo te konn fèt. Epi lekòl mwen, depi m konnen m te lekòl, lekòl ke mwen pase, toujou renmen gen goumen. Menm lè m kite Ayiti, mwen vin pati, m toujou kontinye lekòl mwen. Lekòl ke mwen te ye, te toujou konn gen goumen, toujou konn gen goumen. Sa k ap goumen a lòt, sa k ap rache tèt lòt, sa k ap rache inifòm lòt, sa k ap pete tèt lòt. Te toujou konn gen goumen nan tout lekòl mwen pase. Kit lè m te lekòl Ayiti, kit lè m vwayaje m al lekòl, toujou gen goumen nan lekòl mwen. Men mwen menm, m pa t janm, menm yon fwa nan vi m, m pa t janm te konn goumen lekòl. So si w te konn goumen lekòl, w ap gade videyo a, kòmante anba videyo a, di m kisa w te konn renmen lè, poukisa w te konn goumen lè w te lekòl. Bon mwen menm sa pa t janm te konn rive m. So, sa se yon bagay m kwè nou dwe konnen de mwen. Winnie pa t konn goumen lekòl. Winnie te toujou sonm, te toujou, ah, Winnie pa t konn goumen lekòl. That's it. Bon, nevyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen etidye, m kòmanse etidye biznis. So, lè mwen te lekòl mwen, anvan ke mwen fini lekòl mwen, mwen te lekòl, so ou kapab chwazi sa w vle pandan lekòl lan w ap aprann li, genyen like anpil bagay. So mwen renmen biznis anpil, so mwen te antre nan biznis lekòl mwen, mwen gen diplòm nan biznis, tout bagay sa yo. So se sa k fè ke mwen ta renmen vin yon business woman, paske mwen renmen biznis, m pa renmen travay avèk moun, m renmen travay avèk tèt mwen pou m ap fè pwòp bagay mwen. So m renmen biznis anpil. Se sa k fè ke mwen etidye biznis. Mwen vle pran pi gwo level nan biznis lan, but m ap tann Bondye. So yeah, men mwen etidye biznis, mwen renmen l anpil. Sa se youn nan metye ke mwen renmen anpil, anpil, anpil. Biznis pou m fè afè m, pou m travay, pou m pa nan pral travay ansanm avèk moun, pou moun ap rele sou ou, pou moun ap bagay. So lè ou etidye biznis, ou gen pwòp biznis ou, sa vrèman bon. Ou bòs tèt ou, ou fè sa w vle, ou fè lè w vle, ou fè sa w vle. Egzanp, si w malad, ou pa kapab al travay, pa gen moun ki pral vin rele w pou pral rele moun di ou pa kapab vini, y ap retire nan lajan w, bagay sa yo. So lè w gen pwòp biznis pa w, ou etidye biznis, ou gen pwòp biznis pa w, si w malad jodi an lè w pa santi w byen, ou pa vle al travay, ou gen dwa pa ale, ou gen dwa rete lakay ou, fè afè w lakay ou. So yeah, mwen etidye biznis e mwen renmen sa anpil, anpil. Sa se nevyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen. Dizyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, m konnen ke dènye bagay sa, nou pral di ke mwen fou. Nou pral di ke mwen fou, men m konnen ke m fòl. Nan yon sans, m konnen ke m fòl. Bon, dènye bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, se ke mwen toujou di ke mwen ta renmen, like, si m jwenn yon opòtinite pou m ta vizite, like, al nan lespas, m ta prale. Mwen ta prale nan lespas. So, mwen renmen sa anpil. Sa, like, m mèt di kategori fim ke mwen renmen gade, se fim sa, lespas. Depi w wè se yon fim lespas ki fèk soti sou Netflix, ou mèt konnen m gade tout, tout, tout. Depi se fim ki baze sou lespas, ou mèt konnen m gade tout deja. Depi yo sou Netflix, ou mèt konnen m gade tout deja. Mwen vrèman, vrèman renmen sa. E m toujou di konsa ke m ta renmen fè eksperyans sa. Menm lè m konnen ke sa se yon eksperyans ki danjre, ki danjre anpil anpil. Ou gen dwa ale ou pa retounen, ou gen dwa ale ou tou rete, ou swa ou pa ka retounen jiskaske w vin mouri, oubyen konsa tou ou gen dwa gen chans ou ale ou retounen. Men m toujou di sa, m toujou di si m jwenn yon posibilite pou m al vizite lespas, pou m al nan lespas al vizite, m prale. Gen wi ki konn ap di mwen fòl, bagay sa yo, bon, chak moun gon ti kote fòl nan yo. Bon, si sa se pati fòl mwen an, m pa gen pwoblèm. M vrèman renmen bagay sa anpil, m renmen l, m renmen moun k ap etidye bagay sa yo, lasyans, bagay sa yo, m vrèman renmen yo. M mèt di sa se dezyèm bagay ke mwen renmen nan metye apre biznis, m vrèman renmen lasyans, moun k ap etidye bagay sa yo, al nan lespas, al bagay, al bagay. So yeah, m vrèman renmen sa. M konnen sa se yon, gen moun k ap di sa se foli, sa se bagay, but sa se chwa pa m. Chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen bagay ke yo renmen. Bon, so sa se te dizyèm bagay ke nou ta dwe konnen de mwen, oubyen nou ta sipoze konnen de mwen. Gen anpil lòt bagay toujou ke nou ta dwe konnen de mwen, kòm se 10 mwen te di mwen t ap ba nou, mwen ba nou 10. Si nou ta vle konnen plis bagay de mwen, kòmante, fè m konnen, epi ekri pou m fè yon part 2, pou m ba nou plis bagay ke, oubyen nou kapab poze m kesyon, epi m ap reponn nou bagay ke nou ta dwe konnen de mwen nan yon lòt videyo. Bon guys, mwen di yon gran mèsi ansanm avè w ki pran tan epi pou gade videyo m nan. Pa bliye like, pataje, abòne ansanm avèk channel lan si w poko fè sa, pou kapab jwenn plis videyo, plis content. So yon gran mèsi e mwen vrèman dezole paske mwen te gen yon bon ti tan ke mwen pat poste. Mwen vle di nou ke mwen retounen back ansanm avèk videyo yo. Menm lè ke mwen pa tèlman gen tan, but li te mèt se yon videyo pa semèn m ap fè pou nou, m ap poste pou nou. So, mwen renmen nou anpil. Pa bliye kite yon kòmantè epi di m ki videyo nou ta renmen m fè pou nou, kisa ke nou ta renmen m fè pou nou. Kòmante, pataje, epi timoun, sitou pou moun ki Ayiti yo, silvouplè, pran swen tèt nou, pa soti, nou konn kòman peyi nou ye deja, pran swen tèt nou, se nou ki pou pwoteje tèt nou, pa gen moun apre Bondye nan syèl lan, se nou ki pou pwoteje tèt nou, pa gen moun k ap pwoteje tèt nou pou nou. So, toujou priye Bondye, nou wè kòman peyi nou ye, mete Bondye devan nan tout sa n ap fè, lè n ap soti, di Bondye wout la nan men w, di Bondye mwen nan men w, fè m soti an byen, fè m antre an byen. Ou te mèt timoun, ou te mèt granmoun, priye avan w soti, Bondye pa gen anyen l pa ka fè. So guys, se la ke mwen kite nou, m ap di nou bye bye, yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki gade videyo m nan, pa bliye like, kòmante, pataje, epi abòne ansanm avèk channel la. Mwen renmen nou anpil, pa bliye kite di m kisa pou m fè pou nou, ki videyo nou ta renmen m fè pou nou. Bon, se la ke mwen ale, m ap di nou bye bye, à la prochaine. Mwen renmen nou anpil, bizou, n ap wè m pou yon lòt videyo ankò. Bye!.